Se sa l di, wi, nan Jozye chapit premye, le vèsè 5 an. Ase, li fè w pwomès, li p ap janm lage w. Li p ap janm lage w. E l ale pi lwen nan Sòm 32 vèsè 16, li di menm si ou ta nan tray, menm si ou ta nan gwo dlo, anyen p ap rive ou. Ou pa bezwen pè, byeneme, maten an. Ou pa bezwen pè, sa k devan w nan se yon ti kras bagay. Ou pa bezwen pè. Men sa k ap pote w ale a, sa k ap fè w soufri an, li pa ka fin ak lavi w. Li pa kapab. Non, l pa kapab. Paske lè Jòb t ap soufri, epi Bondye te bay Satan pou lòd pou li te kite Jòb soufri, men li te di, atansyon, pa manyen nanm li. Pa manyen nanm li. Sa k devan w lan, byeneme, sa k devan w lan, li pa ka fin avè w. Ti pwoblèm ki devan w lan, se yon ti kras bagay li ye. Li pa ka fin ak lavi espirityèl ou, li pa ka fè w depafini, li pa ka fè w kriye twòp. Ou kriye twòp, byeneme, ou kriye twòp. Ti pwoblèm sa pa ka mete dlo nan je w pou tout tan. Ebyen maten an, nan priyè de fòs, nan priyè de fòs, pandan tout rès vi ou, pèsonn p ap kenbe tèt ak ou. M ap toujou kenbe la avèk ou. Menm jan mwen te toujou la ak Moyiz. Wi, mwen p ap vire do ba ou. Mwen p ap janm lage ou. Nan Jozye chapitre premye le vèsè 5, byeneme. E nan Sòm 32 vèsè 16, menm si ou ta nan tray, ou nan gwo dlo, anyen p ap rive ou. Epi byeneme, poukisa? Poukisa n ap bay pwoblèm? Poukisa n ap bay tèt nou pwoblèm, byeneme? Se Bondye, se li k fòs nou. Se Bondye ki sekou nou. Se Bondye k ap pwoteje nou. Se li menm k ap ban nou fòs. Ebyen, poukisa n ap bay tèt nou pwoblèm pou anyen? Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, byeneme. Paske Bondye la avèk nou maten an. Li la avèk nou. Lè nou nan pwoblèm yo, se li menm k ap kenbe nou. Maten an, anyen p ap fin ak lavi nou. Nou pa bezwen pè. Non, nou pa bezwen pè. Nou p ap pè non maten an. Wi, Seyè. Maten an, n ap mande w fòs, Pè de glwa. N ap priye ansanm, wi, byeneme, tout moun k ap tande nou. Maten an, Pè Selès, n ap mande w fòs. N ap mande w fòs pou sa ki pa kapab yo, Bondye. N ap mande w fòs, Seyè, pou sa ki pèdi konfyans yo. N ap mande w fòs, Seyè, pou sa ki pèdi wout la. N ap mande w fòs, Seyè, pou sa ki dekouraje. Pou sa ki gon bagay k ap boulvèse lespri yo, yo santi, wi, yo santi ke yo pa gen fòs ankò. Sa ki gon bagay k ap travèse yo, yo santi ke yo pèdi fòs, yo pèdi kouraj, yo pèdi konfyans, yo pèdi asirans yo, yo santi lavi fini pou yo. Men maten an, Seyè, pliske w di nan pawòl ou, nan Sòm 124, si w pa t kanpe pou nou, kòman sa t ap ye? Ebyen maten an, Pè de glwa, nou vin devan twòn ou, Seyè. N ap mande w fòs, Seyè, pou tout sa ki pa kapab yo. N ap mande w fòs, Seyè, pou tout sa k ap soufri sou kabann lopital yo. N ap mande w fòs, Seyè, pou sa ki nan prizon yo. N ap mande w fòs, Seyè, pou sa ki pa kapab yo. N ap mande w fòs pou yo, Bondye, paske w se Dye fidèl. Maten an, ou se Dye kapab. Wi, ou gen pouvwa, Bondye. Ou gen kapasite, ou gen dimansyon. Wi, Seyè, ou gen otorite maten an. N ap mande w fòs, Seyè Dye. N ap mande w fòs, Pè de glwa, pou sa ki pèdi tout konfyans yo, Bondye. Maten an, n ap mande w tanpri, Seyè, sa ki santi yo febli, sa ki santi, Bondye, kote yo kanpe a, yo pa ka deplase, sa ki santi, Seyè, kote yo kanpe a, yo imilye. Sa ki santi Pè de glwa, lavi fini pou yo. Ebyen, pliske se nan ou menm ki gen lavi, otè a chante yon kantik, li di se nan ou ki gen lavi, Pè de glwa. Poukisa li menm l ap soufri? Ebyen, Pè de glwa, maten an, Pè de glwa, nou vin devan twòn ou, Bondye. N ap mande w tanpri, Seyè, ou va kenbe nou, Bondye. Ou va pwoteje nou, Seyè. Wi, Seyè Dye, ou va ban nou fòs ou. Menm jan ou te kanpe pou nou nan Sòm 124, ou di si Senyè a pa t kanpe pou nou, kòman sa t ap ye? Nan moman detrès yo, kòman sa t ap ye? Nan moman soufrans yo, Pè de glwa, kòman sa t ap ye maten an? Nan moman difikilte yo, Kòman sa t ap ye lè doktè te di l ap koupe pye a? Kòman sa t ap ye lè doktè te di jan l wè bagay la, se ponyèt la ki pou koupe? Men kòman sa t ap ye lè doktè te di se tete a k pou koupe? Kòman sa t ap ye lè doktè te di se operasyon k pou fèt maten an pou timoun nan sòti? Men Bondye kanpe di non, se pouse pou pouse l. Ebyen maten an, kòman sa t ap ye si Bondye pa t kanpe pou nou? Wi, si Bondye pa t kanpe pou nou, kòman sa t ap ye maten an? Ebyen maten an, Seyè, wi, si w pa t kanpe pou nou, kòman sa t ap ye? Lè nou dòmi, Pè de glwa, lè ènmi an vin boure bagay nan bouch nou pou ta fin ak lavi espirityèl nou, si w pa t kanpe pou mwen, Bondye, kòman sa t ap ye lè m ap dòmi, lè ènmi an rale zam sou mwen pandan m ap dòmi, Pè de glwa, si w pa t kanpe pou mwen, Seyè, kòman sa t ap ye maten an, lè ènmi an rale manchèt sou mwen, si w pa t kanpe pou mwen, kòman sa t ap ye lè ènmi an rale manchèt pou l te fin ak lavi mwen, Pè de glwa, si w pa t kanpe pou mwen maten an, kòman sa t ap ye lè m sou tèt falèz yo nan dòmi an? Men Seyè, si w pa t kanpe pou mwen, kòman sa t ap ye? Èske m pa t ap vide nan falèz la, kou m pa t ap tou kase? Èske m t ap reveye ankò maten an? Ebyen, mwen vin di w se maten an, ou menm ki pa gen fòs, ou menm ki vle dekouraje, ou menm ki vle pèdi konfyans maten an, mwen vin di w Seyè a kanpe pou ou. Ou pa bezwen pè maten an, ou mèt mete fòs ou nan Seyè a, ou mèt rale fòs ou, ou mèt chèche fòs ou, ou mèt chèche fòs ou maten an, ou mèt chèche fòs ou maten an, paske Bondye kanpe pou ou maten an, mèt chèche fòs ou maten an, ou pa bezwen pè maten an, ou mèt chèche fòs ou, paske ou vle ou febli twòp maten an, ou kriye twòp maten an, ou pa bezwen pè, Seyè a kanpe pou ou. Se sa l di nan Sòm 124, si Seyè a pa t kanpe pou nou, kòman sa t ap ye? Men kòman sa t ap ye maten an? Ebyen, pliske Bondye kanpe pou nou, li pa kite kou nou kase. Pliske Bondye kanpe pou nou, li pa kite kou nou kase pandan n nan dòmi an, pandan dyab la tire sou nou. Pliske Bondye kanpe, li pa kite nou pran bal la, nou reveye pou n bay Bondye glwa, pou n di jiskisi Letènèl nous a secouru. Ebyen, se paske Bondye kanpe pou nou maten an, n ap mande w tanpri, Pè de glwa, tout sa ki pa kapab yo, Pè Selès, tout sa ki pèdi fòs yo maten an, Seyè, n ap mande w ba yo fòs, Bondye, ba yo fòs, Seyè, ba yo fòs paske w se Bondye fidèl, ba yo fòs paske w se Dye kapab, ba yo fòs paske w se Dye reyèl, ba yo fòs paske w gen pouvwa, Bondye. Maten an. Wi, Seyè, si w pa t kanpe pou nou, kòman sa t ap ye? Kòman l t ap ye? Kòman l t ap ye? Kòman l t ap ye pou sa ki sou kabann lopital yo? Lè doktè a di pa gen lavi, gen moun doktè konn ba yo dat pou yo mouri, doktè konn di yo p ap ka viv ankò, men Bondye pran swen yo, Bondye pwoteje yo, Bondye ba yo lavi. Gen moun Bondye te di, e doktè a te di, enben yo p ap viv, se aprè 3 jou l ap mouri. Gen moun doktè te di, se aprè 24 èdtan. Gen moun doktè te di, se aprè 6 èdtan, se aprè 7 èdtan. Men Bondye kanpe pou ou, Bondye ba w fòs. Ebyen se pou sa, maten an, nan priyè de fòs sa maten an, m ap vin di ou menm ki dekouraje, ou menm ki pa kapab, ou menm ki gon pwoblèm k ap travèse lavi w, ou menm ki gon soufrans nan lavi w, ou menm ki santi lavi fini pou ou, ebyen maten an mwen vin di w, Seyè a kanpe pou ou, wi Seyè a kanpe pou ou, wi Seyè a kanpe pou ou, wi Seyè a kanpe pou ou, Seyè a p ap janm lage w, ou menm ki nan doulè, Seyè a p ap janm lage w, ou menm ki santi lavi fini, Seyè a p ap janm lage w, se nan Bondye ki gen lavi, lavi pa ka fini pou ou, paske se Bondye ki bay lavi, se Bondye ki pwoteje, se li menm ki kache, se li menm ki bay moun fòs, se li menm ki ankouraje, se li menm ki kenbe w lè w nan detrès, lè w nan pwoblèm yo, lè w pa ka sipòte, lè doulè ap manje w, lè w santi se fini pou lavi w ta fini, lè w santi w ta vle fè tèt ou mal, lè w santi w ta vle pann tèt ou maten an, ebyen pliske se Bondye fidèl, pliske se Dye reyèl, pliske se Dye kapab, pliske se Dye dimansyon, pliske se Dye otorite, pliske se Dye pouvwa maten an, ebyen nou vin devan twòn ou Pè Selès, n ap mande w tanpri Pè de glwa, ou va kenbe nou Bondye, ou va ban nou fòs, kouraj ou maten an. Wi, Lè n ap rele w, Bondye, ou va panche zòrèy ou pou tande nou, Bondye. Pa kouri lwen nou, Seyè. Pa kite nou rete pou kont nou, Bondye. Si w lage nou, Pè de glwa, ènmi ap devore nou. Men piske w se Bondye ki bay fòs, piske w se Bondye ki pwoteje, piske w se Bondye ki kache, piske w se Bondye ki kenbe, Seyè, Ebyen maten an Seyè, nou devan twòn ou Papa, maten an nou nan prezans ou Bondye, maten an Seyè, lavi espirityèl nou Bondye, n ap mande w tanpri Seyè, si w ta wè l vle depafini, ebyen maten an, pliske se ou menm ki kanpe pou nou, pliske nou pa gen yon lòt moun ki kanpe pou nou Pè de glwa, pliske nou pa gen yon lòt Seyè Dye, Pliske se ou menm nou gen pou n rele Seyè, pliske se ou menm nou gen pou n koube devan l, enben lavi espirityèl nou nan men w. N ap mande w tanpri, Pè Selès, chak jou nan lavi nou, Bondye, ou va kenbe nou, Seyè, ou va ban nou fòs kouraj ou, Bondye, ou va pwoteje lavi nou, ou va kache nou, Bondye, ou va fè nou rete nan prezans ou, Bondye, ou va kouvri nou, Seyè, avèk pwisans Lespri w, ou va kouvri nou, Bondye, avèk gras ou, Bondye. Lè nou nan pwoblèm, difikilte yo, Bondye, ou va fè nou konnen, Seyè Dye, se ou menm ki la. Ou va fè nou konnen nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. W ap pase avèk nou, Bondye, paske w se Dye fidèl. Menm jan èg la vole, ebyen ou ka vole avèk nou, Bondye. Nou konnen, Seyè, dyab la pa ka fin ak lavi nou, paske li pa gen pouvwa. Si li pa t gen pouvwa pou li te fin ak lavi Jòb, ebyen nou menm tou, li pa gen pouvwa pou li fin ak lavi nou. Konsa, li ka voye maladi sou nou, li ka voye de espedisyon ki ka frape nou, men Seyè, lafwa nou pa dwa detounen, lafwa nou pa dwa detounen, nou dwe rete fèm menm jan ak Jòb, nou dwa kenbe, wi, nou dwa kenbe. Ebyen, se pou sa, Pè de glwa, n ap mande w fòs, Seyè. N ap mande w fòs, Seyè, pou n kenbe. N ap mande w fòs, Papa, pou n kenbe. N ap mande w fòs, Pè de glwa, pou n ka toujou kenbe. N ap mande w fòs, Pè Selès, fè nou toujou kenbe, paske w se Bondye fidèl, paske w se Dye reyèl maten an, Seyè. N ap mande w tanpri, Pè de glwa, ou va kouvri nou ak pisans ou, Bondye, maten an, Seyè, nan priyè de fòs sa, pou tout sa ki dekouraje nan priyè de fòs sa, pou tout sa ki santi ke fòs yo vle febli, pou tout sa ki santi fòs yo vle pati, enben, pliske se ou menm ki bay fòs, Bondye, pliske lè moun yo nan detrès, se ou menm, Seyè, ki kenbe yo, pliske lè yo pa kapab, se ou menm ki kouvri yo, Seyè, pliske lè yo nan difikilte yo, se ou menm ki pran swen yo. Se sa w di nan Sòm 124, ou kanpe pou nou, Bondye. Si Senyè a pa t kanpe, kòman sa t ap ye? Lè nou sou kabann lopital la, Bondye, si w pa t kanpe pou nou, Seyè, kòman sa t ap ye? Lè doktè a di vrèman maten an, li ap koupe pye a, l ap koupe tete an, se yon operasyon pou l fè, pou l rantre nan kè an, se yon operasyon pou l fè, pou l fann tèt lan. Men pliske w se Bondye ki kanpe, ou di ou ka fè operasyon san kouto maten an, ebyen pliske w kanpe pou nou, Bondye, si w pa t kanpe pou nou, Seyè, kòman sa t ap ye? Lè doktè a t ap fann tèt la, kòman sa t ap ye si w pa t kanpe pou nou maten an? Lè doktè a t ap koupe pye a, si w pa t kanpe, kòman sa t ap ye, Bondye? Enben, pliske w se Bondye fidèl, pliske w se Dye reyèl, pliske w se Dye kapab, Seyè, maten an, nou vin devan twòn ou, Bondye. N ap mande w tanpri, Seyè, ou va kouvri, Bondye, tout pèp ou an, Seyè, tout sa k an difikilte, ou va kouvri yo, Bondye, tout sa ki pa kapab, ou va kouvri yo maten an, Seyè Dye. Tout sa vrèman maten an, Seyè, ki pèdi konfyans, asirans, Bondye, ou va kouvri yo, paske w se Bondye ki bay fòs, paske w se Bondye ki pwoteje maten an. Nan priyè de fòs sa maten an, Seyè, gen moun ki dekouraje, Bondye, gen moun ki pèdi wout la, Bondye, gen moun vrèman, Seyè Dye, si w pa sekoure yo, Bondye, si w pa ba yo men, Bondye, yo bite deja, Seyè Dye, yo pati pou y al tonbe deja, Seyè, men se kman se apwi w y ap tann, Seyè. Enben, pliske w se Bondye ki konn bay apwi maten an, n ap mande w tanpri, Seyè, ou va sekoure yo, ou va pase men w dèyè yo, Bondye, ou va kenbe yo, Seyè, pou yo pa tonbe, pou yo pa tonbe, Seyè, paske gen moun, Seyè Dye, si yo tonbe, y ap leve, men gen sa, si yo tonbe, Seyè Dye, si w pa ba yo men, yo p ap ka leve. Ebyen, se pou sa maten an, nan priyè de fòs sa, Bondye, n ap mande w fòs, Seyè, pou tout sa k ap bwate, ki pa kapab, ki pa ka mache dwat yo, Bondye. N ap mande w fòs pou yo, Bondye. N ap mande w fòs pou vyeya yo. N ap mande w fòs pou jèn gason yo, Bondye. Sa k an difikilte, Seyè. Sa k ap travèse yon enpas, Bondye. Sa ki sou yon lanmè, Bondye. Menm jan, pandan kannòt la t ap pral chavire ak disip yo, yo te rele w, Bondye. Yo te di w men y ap peri. Ebyen, Seyè Dye, ou te lonje men w sou lanmè a, lanmè a te kalme. Ou te lonje men w, van te kalme, lanmè a te fè silans, van te fè silans devan twòn ou, Pè de glwa. Ebyen, maten an, Seyè, gon jèn gason, Bondye, ki gon lanmè ki moute devan li, gon jèn jan, Bondye, ki.